Mwen pral pataje ekran m nan ansanm avè nou. Mwen pral pale kounya de e genyen pou on moun ka yo menm yo envesti nan market la. Nou pral itilize on website gratis ki rele finance.yahoo.com. finance.yahoo.com. Li gratis pou tout moun. Nou pral gade stock. Lè ke ou rive sou li la, ou wè kote ki ekri "Search for news, ticker or companies". Nou pral chwazi on konpayi, nenpòt ke nou vle chwazi. An nou chwazi, e li tou parèt la, AMD. AMD, ki se AMD. Kisa AMD a ye li menm? Li se on senbòl, li se on ticker, li se on konpayi, li se stock la. Te mwen di l pou nou. E AMD a pa on share, li se on stock. Stock la, se konpayi an. Ou menm ou ka achte share nan stock sa. Ou achte on pizza, pizza li menm se on stock, ok? Lè ke ou koupe l an plizyè mòso, an tranch, an slice, sa li menm se li ki share la, se li menm ke ou pral vann, se li menm ke ou pral achte. Men, kisa ke nou gade la? Nou wè ke stock sa, nan on grenn jou, li ogmante nan lè, apati de jodi a la, pa 60 dola, 17%. Ok? Men sa pa sifi ou menm pou al gade kisa ke ki li. Gen plizyè bagay ke ou pral gade avan ke ou menm ou achte stock sa pou envesti ladan. E kwake nou wè se on stock ki ap monte ke li ye, li pa vle di pou otan ke li se on bon envestisman. Genyen on pakèt bagay, kritè ke nou ka rele l tou e endikatè ke ou dwe gade. W ap desann pi, lè ke ou rive la, ou wè ke ou genyen on chart. Chart sa, li ba ou plizyè bagay. Li ba ou on mouvman. Ou wè l gen lin wouj, li gen lin ble, li gen lin nwa, li genyen on kadran la. Yo tout, yo vle di on bagay. Men sa ke li vle di yo la, si ke ou menm, ou pa konnen kisa ke yo ye, w ap rantre nan on stock, w ap fè defisi ladan, oubyen ou pral di ke entèl fè w pèdi kòb ou a. N ap tou pwofite di ou ke la nou menm, nou pa bay sinyal. Te m reprann pou ou. Nan klèb sa, nou pa bay sinyal, nou ba ou disiplin, nou montre w kòman pou antre sou mache a. M pral ban nou 30 segonn. Si ke on moun la, se alèt ke li bezwen, m ba l 30 segonn, li mèt kite call sa kounye a la, epi apre sa, m ap refund, l ap pale a Malèn, epi l ap ban nou Zelle li, n ap retounen lajan nan. 30 segonn. Si yon moun dèyè sinyal, rale kò yo kounye a la, apre sa, kontakte Malèn. Ok. Ou wè lin sa yo la, yo vle di yon bagay. Men nou pa fokis sou yo kounye a la, paske yo pral gen plis rapò avèk lè ke ou menm ou pral e fè analiz teknik. Sepandan, kòm se envestisman pati sa ye, pati sa ki enterese la kounye a se kote ki ekri 1Y la. 1Y la li menm, li enpòtan pou ou. Ou wè sa l montre la? Li montre ke stock sa, AMD, li, nan 1 an, li ogmante pa 321%. Te m reprann pou nou. Ou pa bezwen 1 jou, ou pa bezwen 5 jou, ou pa bezwen 1 mwa, ou pa bezwen 6 mwa, ou pa bezwen year to date, w ap bezwen 1 an. Li montre ke nan 1 an, stock sa, li ogmante pa 321%. Kisa sa vle di? Sa se yon stock, si ke ou te achte l ane pase pou 20 dola, jodi a l te ka yon pakèt kòb paske li ogmante plis pa 100%. Li ogmante pa 321%. Donk, se yon stock li menm ki montre ke li trè, trè, trè volatil, e se pa san rezon, wè, pou jodi a sèlman la, li gentan ogmante pa 59 dola 49. Nou prale pi ba kounye a la. Nou wè kote ki ekri jen, jiyè. Rezon ki fè ke ou wè tout sa la, e paske nou te klike sou 1 an. Li montre w nan 1 an kòman li evolye. E chak kote ke ou mete nan sa ki rele pullback, oubyen breakout yo, oubyen retraksyon yo, retraksyon kote ou wè ti ang yo, w ap wè ke lè ou mete souri a, l ap ba ou plizyè endikatè. L ap ba ou dat, l ap ba ou close, l ap ba ou open, li ba ou high, li ba ou low, li ba ou volume. Sa yo, nou genyen pou nou pale de yo lè ke nou pral rantre nan analiz teknik, lè ke nou pral pale de opsyon. Pou le moman, n ap fokis nou sou sa yo la, li menm ou pral bezwen envesti, nou gen pou nou ba ou 7 stock ki rele Magnificent Seven oubyen The Big Seven, se yo menm ke nou sigjere, nou sigjere, nou pa di w pou konsidere nou, nou sigjere w ou menm pou envesti ladan yo. Se 7 stock, gwo envestisè yo di ke yo ogmante pa ane a pou omwen 10%. AMD p ap ladan l. M te chwazi AMD pa aksidan, li parèt pou nou on bon stock. Nou prale kounya nan mitan oubyen nan mitan ekran sa, se la ke ou menm ou pral detèmine èske on stock ou dwe envesti ladan l. Lè n di envesti, n ap pale de 1 an, 2 zan, 3 zan. Nou pa di moun k ap pale de swing trader, day trader. La, nou pa, la, n ap pale de envesti. Sa vle di ke achte, kenbe pou omwen 1 an. La genyen plizyè kritè ke nou dwe gade. Nou pral fokis sou 4 premye 4 yo pou envestisman. N ap retounen sou li ankò pou nou fokis sou 4 ankò pou opsyon, pou day trader, pou swing trader, pou momentum trader, kèlkeswa fason ke ou vle rele tèt ou a. Premye ke nou pral gade a la, ok, l ap diferan de broker a broker, de platfòm a platfòm. Men pou Yahoo, li kòmanse avèk premye sa ki rele 52 week range. Nou ka rele l yon fouchèt 52 semèn. Li moutre nou ke, li moutre nou de pri. Yon pri sa se pi ba ke li te ye pandan ane a, sa se pi wo ke li te ye pandan ane a. Sa sa di n la, si ke ou te achte stock sa 1 an de cela, ou te achte l a 86 dola, jodi, pandan ane a la, li te gentan moute a 430 dola. Nou ka gade ak si w te achte l lè l te a 96 oubyen ou te achte l a 100, kounye a la, n ap pale a la, ou t ap genyen 414 dola. Sèt, li bese, ok, li a 414 kounye a la, pi wo l te ye, se te 430. Donk, on stock, on fouchèt konsa, kisa ke li di w? Li di w ke se on stock ou te ka envesti ladan l, paske li menm, nan on ane, li ogmante pa 321%, plis ke 300%. Kritè sa, ou menm, ou di ke, ok, mwen ka envesti nan stock sa. Ou ka wè stock pandan 52 semèn nan ki ogmante pa 10 dola. Èske vrèman se yon stock ou ta vle envesti ladan l? Sonje sa, li gen yon fouchèt ki trè trè bèl. Premye kritè la, se fouchèt 52 semèn. An nou kounya gade dezyèm kritè la, san ke nou pa ale nan, pa gen yon fason pou gade l, n ap chwazi 4 kritè. Dezyèm kritè la, se market cap. Kisa market cap la ye? Market cap la li menm, li se valè machann stock sa ki se AMD reprezante nan stock market la. Se pa sa ke li, e pa valè total li. Se valè ke li menm li mete sou mache a, ke ou menm ou ka envesti ladan. Li 667 bilyon. Gwo envestisè yo, yo di ke on konpayi ki genyen on market cap mwens ke 10 bilyon, ou pa sipoze twò enterese ansanm avèk li paske li menm li pran tan pou li agrandi, li pran tan pou li jenere pwofi. Dezyèm kritè la, se market cap, 677 bilyon. Li vle di ke li depase 10 la. Donk, se dezyèm kritè la ki se market cap ou menm ou ka envesti ladan. Ki lòt kritè ke nou dwe gade? Raple w, nou prale byen rapid, nou p ap pèdi tan sou sa paske nou pale de yo plizyè fwa. Lòt sa ke n ap gade, sa ki rele PE ratio. PE ratio. PE ratio a, li genyen plizyè siyifikasyon. Men sa ke mwen vle pou konsidere avèk li a, w ap gade èske li pi wo ke 20. Gen moun ki di 30. An nou di 30. Si ke li pi wo ke 30, se on endistri, se on konpayi ke ou ka envesti ladan l, paske PE sa li menm li gen rapò avèk popilarite epi avèk konfyans ke envestisè yo genyen nan konpayi sa. Pami tout definisyon PE ratio, ki vle di Price Earning Ratio, yo di ke pou chak grenn dola pwofi ke AMD jenere, envestisè yo, yo menm yo vle envesti 160 dola. Sa se youn nan definisyon. Gon pakèt definisyon. Men ou menm, w ap sèvi avèk sa. On rapèl, w ap sèvi avèk 50, fouchèt 52 semèn, market cap, PE ratio. Katriyèm ke ou pral gade a, se sa ki rele dividend. Ok? Kisa yo rele dividend? Se on benefis. Se on fason ke moun ki mèt antrepriz yo, yo ba ou on ti kòb, yo pataje pwofi a ansanm avè w. Yo di ke paske ou genyen on share oubyen mòso share nan AMD, pwofi ke nou fè a, n ap pataje l ansanm avè w. W ap gade èske yo peye dividend. Wi, yo peye dividend. E pwochèn fwa ke yo, dènye fwa ke yo te peye dividend, yo pa peye dividend. Yo pa peye dividend paske, ok, yo pa peye. Si ke yo te peye, ou t ap wè on chif la, on chif oubyen on nonb. Donk, katriyèm kritè la, yo pa respekte l. Men 3 sou 4, li respekte. Donk, ou menm, avan menm ke ou achte yon stock, piga w achte yon stock paske tout moun ap pale de li, achte yon stock paske ou menm ou konnen konpayi an, ou fè analiz fondamantal, ou di ke men 4 kritè ou konsidere, kritè sa yo, konpayi an respekte yo, 3 sou 4, wi oubyen non. Donk, li pa peye dividend. Ok? Sa pa di pou otan ke li pa yon bon konpayi. Mwen pa konnen ki kritè antrepriz yo itilize pou yo peye dividend, se pa tout ki peye dividend. Ou ka genyen yon stock. Stock sa, oubyen yon share nan yon stock, ke ou te genyen pou 1 dola ladan, ke ou te genyen pou 2 dola ladan li, w ap wè ke si ke ou wè yon bagay ki ekri la, gen yon dat ke ou genyen stock sa, si ke ou genyen avan yo pibliye earning yo, w ap resevwa, si ke gen pwofi, y ap pataje pwofi yo ansanm avè w. Paske stock ou a ap desann, paske share la ap desann, pa vle di ke konpayi an pa fè pwofi. Paske se yon mwayèn ke li ye. Stock la, ou te ka achte stock la a 100 dola, oubyen share la, li desann a 90 dola, menm kwak sa, lè ke yo fè earning yo, yo ka bay pwofi, si ke gen pwofi, w ap wè ke yo peye w dividend. Donk, 3, 4 kritè sa yo, ke sot pale yo la, premye kritè la ki se market cap, oubyen dezyèm nan ki se 52, fouchèt 52 semèn, apre sa nou gen PE ratio, apre sa nou genyen earning. Sa yo se kritè ke ou menm ou dwe konsidere lè ke w ap envesti nan on stock. Sa li menm ou fè sa on fwa. Ou pa fè l de fwa. Ou pral wè diferans la. Lè ke w ap fè opsyon, se chak inèdtan, chak jou, chak semèn, chak ane ou dwe analize mache a. La ou pa analize mache a, ou analize konpayi an. Ou fè l on fwa, ou achte stock sa 1 janvye, al dòmi, al Ayiti, ou retounen, ann di 1 janvye 2026, ou al Ayiti, ou tounen e 7 fevriye 2027, se menm sa yo ke w ap toujou wè. Ou ka wè ke yo chanje, men fondamantal yo ou fè yo on fwa. Sepandan, si ke ou ta fè analiz teknik, pa egzanp, ou t ap wè open nan la, se chak enstan ke li chanje. Ou t ap wè bid avèk ask, se toutan ke l t ap chanje. Sa yo nou pral wè yo lè ke nou kòmanse gade analiz teknik. Sa konkli premye pati e sesyon mizanivo jodi a. M ap ban nou on ti tan, si ke genyen kesyon, leve men nou avan nou poze kesyon, e si ke pa gen kesyon, n ap kontinye nan dezyèm pati a. Nou kapab ajoute yon bagay, wi, Coach Jean. Pou share sa ou t ap montre ki pa peye dividend lan, nan finans yo rele li preferred stock. Preferred stock la, li se non accumulative dividend. Sa vle di yo pa peye tip de share sa, lè se yon preferred stock li ye, li pa peye dividend. Pa gen pwoblèm, mèsi. E, ok, si pa gen anyen, nou prale kounya sou Robinhood oubyen sou Schwab pou nou ka mete yo pou ou an pèspektiv. Nou, èske gen, pa gen kesyon? Ok, nou pral repataje ekran avè nou ankò. Pou moun ki genyen Robinhood yo, nou p ap sèvi avèk Robinhood. Nou prale sou Schwab. Ok, nou pral gade, nou pral montre w menm sa t di yo la, kounye a, nou te wè yo nan Yahoo, kounye a nou pral gade yo sou brokerage ke ou pral itilize a. N ap chwazi menm stock la ankò, e te AMD. An nou login avan, an nou login avan. Ok, ekselan, e ou mèt pale ekselan. Men a pwochèn fwa, lè m kòmanse pataje ekran, ou nou pa poze kesyon ankò. Men m ap kite w poze kesyon an. Dezole, letan m ap gade ki bò pou m leve men m nan, sa pran tan, ou gentan chanje. Alo, bonjou, coach. Kesyon m nan senp. Premyè pati ou sot prezante a, li sèlman konsène envestisè, sa vle di moun ki achte share oubyen yon mwatye share, li pa konsène moun k ap trade au fur et à mesure, non? Egzakteman. Sa w di a egzakteman. Sa w di a e sa l ye. Mèsi. Ok. Nou pral pran menm stock la ankò, nou prale nan search, epi n ap chache AMD. Ok. Menm enfòmasyon ke ou te wè sou Yahoo Finance yo, w ap wè yo la tou. Ok, ou wè bid high, nou poko bezwen sa yo la. Donk, ou prale, si ke ou ale, ann gade collapse, ann gade m wè, option chain news, te m gade ki bò li ye sou sa, te m gade m wè expand. Ok, pre-market. Ta sipoze ka wè yo la. Kote, ki kote li ye nan sa la, te m gade m wè. M pa kwè, te m gade m wè trade. N ap gade pou nou wè ki kote ke enfòmasyon sa yo ye. Nou poko tonbe sou yo. Ok. Te m klike sou sa m wè la. Ok, kote enfòmasyon sa yo ye la? M pa wè yo sou sa, pa gen pwoblèm. Here we go. Ok, menm tout sa ke nou sot di yo la, yo la ankò, w ap klike sou fundamental, ok, yo jis anba nèt nèt, ok? Jis anba nèt nèt, paske si sou telefòn, li t ap tou parèt nan figi w. Kòm sou desktop ke nou ye, li parèt konsa la. Tout enfòmasyon ke nou sot di yo la, nou pa p ret twòp sou yo ankò, yo la, ok? Yo montre ou menm w ap chwazi kiyès ladan yo, kat, market cap yo, 179, ok? E price to earning ratio, tout sa yo, nou sot di yo la, yo la deja. E si ke se sou Robin, montre yo la, ok? Tout enfòmasyon ke nou te di yo la, price to earning ratio, tout sa yo la. Si ke nou te sou Robinhood ke nou te vle fè l, pa di ke m ap kouri ansanm avè nou, paske fò nou kouri menm menm, paske se pa, jodi a la, se pa objektif la. E paske nou, m vle evite ke moun di ke yo pa a nivo avan ke nou kòmanse nan sesyon lendi a. Donk, si ke ou bezwen plis detay, ou ka ale sou ChatGPT oubyen YouTube, oubyen rele m pou plis enfòmasyon. N ap pran menm stock la, ok, pou moun ki gen Robinhood ki poko vini sou Schwab yo, ok, menm enfòmasyon sa yo la, w ap wè yo la, ok, menm enfòmasyon sa. Sof ke lè ke w al sou Robinhood, l ap ba ou 52 semèn high, 52 semèn low. Menm bagay yo ankò la, ok, 96, e pi ba l te ye, 432, pi wo ke l te ye. Ok, dividend yield, ou wè l pa ekri anyen la. E PE ratio, 134, market cap, menm sa nou te di yo la, ke nou te gentan di yo la, e yo la tou. Kèlkeswa sou platfòm ke w ale a, w ap jwenn menm enfòmasyon an. Sa rele transparans nan stock market la. Avan ke nou antre nan domèn opsyon, èske genyen entèvansyon ke nou vle fè? Malène, chanje non e new user pou mwen an Franzo, Franzo Saint-Louis. Ok? Mèt kontinye. Si ke pa di anyen, tout moun konprann. Kounya, nou pral fè opsyon. Ok? Genyen de tip de opsyon. Premye tip la, se call. Dezyèm tip la, se put. Ou ka fè de bagay ansanm avè yo. Ou ka achte, ou ka vann. An nou ale, kòm nou tou sou Robinhood, oh, m pa pataje non. Kòm nou tou sou Robinhood, an nou gade sou Robinhood. N ap konsidere ke, nou tou konsidere menm stock la, AMD. Ok? Poko okipe w de trade AMD option, nou prale sou chèn nan pou ka konprann. Ok? Lè ou rive la, mwen pral li chak grenn bagay sa yo pou nou separeman. Ok? N ap kòmanse avèk buy. Kisa buy ye? Buy se achte. Se lè ke ou vle achte yon opsyon. Men avan ke nou di w sa w ka fè, n ap defini opsyon an pou ou. Opsyon an se yon kontra ke ou rantre ladan l kote ke ou predi. Tande mo sa wi, ou predi ke yon stock genyen pou li monte oswa desann. W ap chwazi youn ladan yo. Ou pa ka fè tou lè de ansanm. E ou di ke si ke li moute a pri sa, ou menm ou dispoze pou w achte l. Si ke li desann a pri sa, ou vle pou w achte l a pri sa. E si ke ou te mete yon barèm, li depase barèm nan, w ap toujou ka achte l a pri ke ou menm ou te mete a. Si ke ou te mete yon barèm pou l te desann pi ba, ou te mete 200, li desann a 180, ou menm w ap oblije achte a 200. De aksyon ke m sot di nou yo la, rele call avèk put. Kisa on call ye? On call se on prediksyon ke ou fè ke on stock li genyen pou li moute. On put se on prediksyon ke ou fè ke on stock li genyen pou li desann. Pa gen sekrè nan fè call la, m pa la pou m al fè teyori twòp bagay ansanm avè nou, men kisa ke li ye. Ou fè on call lè ke ou predi ke on stock li gen pou l moute. Ou fè on put lè ke ou predi li gen pou l desann. Si on stock a 200 dola, ou predi ke li ka moute a 220 dola. Ou fè on call pou sa. On stock a 200 dola, ou predi ke l ka desann a 180 dola. Ou fè on put pou sa. Pa gen sekrè nan sa. Si ke ou pa konprann sa, plas ou pa la. Paske mwen ba ou definisyon ki pi senp ke posib la. Kisa ke ou ka fè de tip de opsyon ki genyen yo, se call avèk put. Ou p ap janm ka wè lòt. Call avèk put, se de tip de opsyon ke ou genyen. E li aplikab ke si ke w ap fè future oubyen sitou ke w ap fè index. E te mwen fè raple nou ankò, nou p ap fè future, n ap fè sèlman stock avèk ETF. Kisa ke ou ka fè avèk call la, kisa ke ou ka fè avèk put la. Sa yo se tip de opsyon ki genyen, sa yo se sa ke ou ka fè avèk tip opsyon ki genyen yo. Ou ka achte, ou ka vann. M ap moutre nou kisa vann ye, men klèb ke nou genyen an pral fokis sou vann. Rezon ki fè ke n ap fokis sou vann, se paske nou menm nou vle pou trete stock market la tankou yon biznis. Li genyen mwens kòb ke buy, men li genyen mwens risk. Lè ke ou buy, ou achte, ou menm ou peye on premium, lè ke ou vann, ou resevwa on premium. Nou pral pale de tou lè de, youn pa youn, pou ka konprann. Kisa ke ou dwe konnen apre ke ou fin wè buy, sell, call, put? Lòt bagay ke ou wè, se sa ki rele dat ekspirasyon. Expiring May 8. Li menm se on dat ke ou di ke stock sa, li a 200 dola, li genyen disi 20 me, li genyen pou l rive a 220 dola. Dat ekspirasyon an, se dat kontra sa li menm pral ekspire. Lè ke ou rantre, ou buy oubyen sell, se on kontra ke ou rantre. Ou trade on kontra. Kontra li menm gen on dat li kòmanse, gen on dat ke li fini. Dat ekspirasyon an, o depa, yo te fèt inikman lè vandredi, men kounya la, yo vle fè l menm jan avèk future, kote ke chak jou ou ka genyen on dat ekspirasyon. Nou wè la, genyen plizyè. Ou ka ale jiska 15 desanm 2028. Toutan ke w ale pi lwen, w ap peye l pi chè. Peye pi chè. Sa m vle di pa la, ou wè pati sa ki rele ask price, se li menm ki premium nan. Premium nan se sa ke ou pral peye. Ou wè ke pou kontra sa, ou di ke stock sa kounya ki a 415, ou di ke 8 me l ap rive a 490 dola. Pou antre nan kontra sa, w ap peye 29 santim. 29 santim sa, ou genyen pou miltipliye l pa 100. Rezon ki fè ke ou pral M di l pa 100, se paske on kontra li menm li genyen 100 share. Donk pou chak share, w ap peye 29 santim. Pou antre la, w ap bezwen, si ke ou vle achte on kontra, w ap peye 290 dola. Li t ap diferan si ke se vann ke ou ta vann. Si ke ou ta vann, ou t ap peye l, e ou ki t ap resevwa 290 dola sa. Ok. Men avan ke nou ale la, nou wè ke nou pale talè a la ke on stock ki a 200, epi ou panse ke ou predi ke li ka rive a 220. Sa rele li menm strike price. Strike price la, se on pri fiti ke li ye. Ou di ke tèl lè, tèl stock ap rive tan valè kòb. Sa se on strike price, on pri fiti ke li ye. Nou wè break even nan, avèk tou break even, ann pa okipe n de li pou le moman. Paske sèl lè ke li pral jwe, li pral antre an evidans, se si ke ou ta pral tann kontra ekspire oubyen ou ta vle egzèse kontra sa. Nou pa okipe n de li pou le moman la. Ou wè strike price, ou wè break even ke nou p ap teni kont de li, epi ask. Ask la li menm li enpòtan. Genyen moun ki fokis sou premium nan. E nan konsa ke anpil moun pèdi kòb. Men nou menm, nou pa fokis sou premium, nou pral fokis sou delta lè ke nou kòmanse vann opsyon. Ki lòt bagay pou nou gade la? Nou pral desann pi ba toujou la, nou pral wè yon bagay ke m pral montre nou. Kote lin sa, kote lin sa? Share price, kote lin sa ye la? Nou wè lin sa li menm ki rele share price la. Share price la, se pri stock sa ye kounye a la. Donk, tout kalkil ke w pral fè pral an fonksyon de konbyen kòb e sa ye. Nou wè lè yon lin vè la, li lage l nan mitan dirèkteman. Ou wè ke gen de tip de pri. Genyen yon seri de strike price ki pi wo ke share price la. Sa li menm li rele OTM, out of the money. Nou pral mete sa yo an evidans lè ke nou pral kòmanse poze aksyon lendi. Sa ki anba yo, nou wè sa ki anba yo, yo menm yo pi ba ke share price la. Jeneralman, ou pral wè tout moun ap achte nan sa yo. E ITM, in the money. Men ou pral wè, sa ki nan in the money yo, premium yo pi chè. W ap gade 11 dola 15, 9 dola 95. E toutan w ale pi ba, toutan ke w ap ekate w de premium nan, de share price la, se valè kòb la k ap ogmante. Lè ke ou moute pi wo, w ap wè ke sa ki pi wo ke share yo, premium yo pi ba. E nan sa li menm, toutan ke w ale pi wo, se plis kòb, se mwens kòb ke w ap peye pou kontra sa yo. An nou gade pi byen sa m di a la, pou nou ka mete tout bagay an pèspektiv, nou wè la, tout sa li a 415. An nou gade 407, nou wè li plis, pa vre? 415 la, li a 11 dola 5. 407 la, li a 15 dola 25. Men jeneralman, jan ke yo ansenye n lòt coach yo, yo di ke toujou achte nan in the money, efektivman, li fè sans, paske kontra sa, li, kwake ou di ke l ap ogmante, men li gentan genyen yon sèten premium. Donk, si ke li gentan genyen yon sètèn valè, si ke ou achte stock sa la, ou achte kontra sa, ou di ke 412 dola. Sa se stock sa ke ou chwazi a. W ap peye 12 dola 10 miltipliye pa 100, 12 000, non, 1200. Ok? Kijan ke ou fè kòb avèk sa? Paske ou menm ou di pou stock sa li menm pou li monte. Si ke ou achte l a 414 ke li ye kounya, ou menm ou genyen yon bagay pou espere, ke pou l toujou moute. Depi ke l ap moute, 10 dola, 1000 dola ke ou te envesti a, ann di pa egzanp sa, premium nan l ap moute. Ou kòmanse ap fè pwofi. Ou kòmanse ap fè pwofi. Men si ke li desann, se defisi ke w ap fè. Sa se risk sa, avan ke ou rantre, fò w fè analiz teknik, ke nou genyen pou nou eksplike, pou nou montre w li, lè ke nou kòmanse poze aksyon pou nou di w avan ke nou antre nan yon kontra, n ap pran antre 2 a 3 minit pou nou fè analiz teknik. Paske ou vle achte yon call, ou fòk stock sa li menm pou li kontinye ap moute. Li a 414, ou pa vle pou li a 413, ou pa vle pou li a 412, ou pa vle pou li a 411. Se moute pou l ap moute, se moute pou l ap moute, se moute pou l ap moute. Depi ke l desann, w ap kòmanse pèdi nan kòb ou a, e w ap wè ke lè moun achte opsyon, yo toujou ap gade pou wè kòman li ye, kwake yo mete yon stop loss. N ap evite bagay sa yo nou menm. Nou pa nan bagay sa yo. Lè ke nou kòmanse lendi. Menm estrateji a tou, lè ke se yon put ke w ap fè. Buy e put. Menm bagay yo. Ok? Toujou gen lin vè sa ki montre w in the money, out of the money. Lè ke ou fè yon put, ou bezwen pou stock la li menm pou l toujou ap desann. Li a 414, ou bezwen pou li rete pi ba ke 414. Depi ke li moute 415, 417, se pèdi ke w ap pèdi. Ki lè ke ou genyen, lè ke ou achte yon call, lè ke stock la ap moute. Ki lè ke ou fè kòb, lè ke ou achte yon put, se lè stock la ap desann. Sa se esplikasyon pi fasil ke mwen ka ban nou jodi a la. Nou fini a pati sa, nou pral pran twazyèm pati a ki se pral vann opsyon. E avan ke nou antre ladan ni, an nou san pataje pou nou konnen èske genyen kesyon. Ok. N ap kontinye. Kòm nou tou sou Robinhood, n ap rete sou li. Ok. Pou nou ka kounya gade sa ki rele vann opsyon. Mwen pral pataje ekran ansanm avè nou ankò. Toujou la, ok. Lè ke ou sou telefòn ou an, ou pa bezwen klike sou Builder. Otomatikman, l ap tonbe sou Builder. Boom. Ok. Genyen, wè, w ap evite, premye sa w ap gade la, se ou gentan fè on long call deja, ou fè on long put deja. W ap fè covered call. M pa pral fokis sou li pou le moman la, paske pou m envesti tan m pou mwen esplike yon moun covered call, fòk ka gen omwen 10 000 dola sou kont ou. Si ke ou pa genyen l, m p ap ka pran tan pou m esplike w covered call. Menm jan tou avèk cash secured put. Osi vrè ke yo rantre nan vann opsyon, men m p ap pran tan m pou mwen fokis sou li. M ap fokis sou li lè ke gen yon moun ki di ke, coach, m gen 10 000 dola, an nou fè l. Bon, men kote ke nou pral fè tèk bò wonn nou. Nan pati sa, vertical spread. Se kote ke ou achte epi ou vann an menm tan. Nan menm dat ekspirasyon an, men avèk de strike price ki diferan. N ap evite sa ki rele debit la la. Nou pa bezwen debi. Nou bezwen call credit spread, nou bezwen put credit spread. Se la ke n ap rete. Nou pa prale nan straddle. Nou pa prale nan calendar. N ap rete nan vertical e fokis nou se call credit spread avèk put credit spread. Ki lè ke ou fè on call, ou fè on call lè ke ou detèmine on stock li genyen pou li monte. Ki lè ke ou fè on put, se lè ke ou detèmine ke on stock li genyen pou li desann. Men la, ou pa pral predi. Te m reprann pou nou. Lè ke ou achte on opsyon, ou predi, ou fè prediksyon. Lè ke nou pral achte, nou pral vann opsyon, nou p ap predi. Nou pral pito etabli on limit. Pou moun ki te notè an Ayiti yo, on tenant avèk aboutisan. Ou pral etabli sa ki rele jouk ou. Ok, tankou lè w ap fè on apantaj, ou mete jouk, pa vre, moun ki gen tè an Ayiti yo. Jouk sa a, se li menm ke nou pral etabli. Nou pral etabli de jouk. Pou on call credit spread, sipozon ke on stock li a 200 dola, nou di ke stock sa li menm li genyen pou li moute, men li p ap moute pi wo ke 220 dola. Ok, nou di e kòm nou achte, n ap achte sa, epi n ap tou di ke kòm mache a li menm li ka chanje a nenpòt ki moman, te mwen mete on lòt jouk. Premye jouk mwen an, se 210, m mete on lòt jouk 215. Se la kounya break even nan pral rantre an evidans. Nan dat espirasyon ke ou te chwazi yo, chwazi a, si stock la efektivman li moute, men li rete anba 220, avan menm ke ou rantre ladan ni, gen on premium, talè m pral montre nou, ke w ap resevwa. Ann di premium sa, li 100 dola. Kòm ou mete on barèm de 5 dola, donk pou ka rantre nan kontra sa, w ap bezwen 500 dola. Men y ap ba ou on kredi, sèt ou mete 500, men y ap ba ou 100 dola kòm on premium. Premium sa, paske lè ke ou achte on opsyon, genyen on lòt moun nan lòt bò ekran ki resevwa kòb ou a. Nan ka sa ou menm, se pa ou menm ki pral peye kòb sa, se ou menm ki pral resevwa kòb sa. Si ke nan dat espirasyon ke ou te chwazi a, stock sa efektivman li menm li rete anba 220, w ap kenbe tout 100 dola sa. Si ke l ta nan 219, 100 dola sa kòmanse pèdi valè. Kounye a li ka vini yon 90 dola. Depandaman de break even nan, an nou di ke li ale pi wo, pi ba ke, eskize, m fè yon erè nan sa, te mwen kòmanse ankò. M fè yon erè, m konfonn li avèk, ok, li a, te m fè l pi ba toujou. Se imen nou ye, nou fè erè. Li a 200 dola, ou di ke li genyen pou li moute, men li pa moute ke 220, men kòm li ka moute epi gen break out, li ka 225. Eskize m de 215. Ok? Donk, ou genyen pou, w ap resevwa yon premium, nou di 100 dola. Premium sa, l ap rete nan pòch ou. Ou envesti 500 dola. Si efektivman nan dat ekspirasyon ke ou te chwazi a, stock sa li rete a 219 dola, tout 100 dola sa, li rete nan pòch ou. Si ke li ta vini 221, 100 dola sa kòmanse diminye. 222, li kòmanse diminye. E break even nan pral detèmine tou kilè ke ou kòmanse fè defisi. Donk, yo pral kòmanse pran nan 400 dola ou envesti a, lè stock sa li menm, li moute pi wo ke 225. Men ou menm, sa ke w ap fè, si ke w wè l ta rive a 219 oubyen 221, w ap nèke close li. Ou fè 80 pousan pwofi, olye ke ou fè 100 dola, ou fè 80, ou pa t genyen l. Kòb sa, ou vire do w ansanm avèk li. Ou pa bezwen nan mete stop loss si ke ou pa vle. Men ou menm, si ke ou, pou semèn nan, si ke ou pa fè anyen, maksimòm ke ou ka fè, se 100 dola, maksimòm ke ou ka pèdi, se 400 dola. Se sa a li menm ki moutre ke ou menm ou vann on opsyon, ou fè on call credit spread. Stock la ka ap moute jan ke li vle, men toutan sa se kalkil pa w ke ou fè, m ap moutre nou kòman pou nou fè sa. Toutan ke li rete anba 220, ou pa genyen difikilte. Avan ke nou fè, ke nou, m al sou ekran avè nou, m ap tou pran avè nou put credit spread. On stock li a 200 dola, ou detèmine ke li genyen pou li desann, men li p ap desann pi ba ke 180. Ou di kòm genyen breakout ladan ni, te m mete on lòt jouk. Ou mete on premye jouk ki se 180, on dezyèm jouk ki se 175. M kwè konsa yo rele lè w fè apantaj an Ayiti. Ok? Si stock sa li menm, dat esperans ke w chwazi a li rete a 181, an nou di ke yo te ba ou yon premium 100 dola. Yo ba, sistèm nan tou ba ou l. Li tou ale nan buying power ou. Li pa gen ankenn rapò kòb sa ou ka fè sa w vle ansanm avèk li. Li rete a 181. Nan dat ekspirasyon, tout 100 dola sa rete nan pòch ou. Si ke l ta desann a 180, 179, 100 dola sa kòmanse pèdi valè. Ok, donk fòk ou pèdi 100 dola yo te ba ou a, fòk yo repran tout avan ke 400 dola ou envesti a kòmanse li menm rantre, yo kòmanse retire ladan l. Si ke li rive a 79, 75. Ou pa, avan dat ekspirasyon an, ou pa cancel, w ap pèdi tout kòb ke ou menm ke ou te envesti a. Donk, kisa rele on call credit spread? Ou menm ou etabli de jou ou di ke stock sa, li p ap depase tan valè kòb. Nan egzanp la, te pran 220. Ou fè on put, ou di ke stock sa, li a 200, li p ap desann pi ba ke 180. Boom. Se konsa ke ou menm, ou gentan detèmine depi nan lendi oubyen nan madi, konbyen kòb ke w ap fè, konbyen kòb ke w ap pèdi. Avan ke nou ale nan, pou nou ka montre w li an aksyon, èske genyen kesyon sou sa? Ok, trè byen. Donk, nou gentan wè deja pou jodi a. Nou gentan wè kòman pou, ki kritè ou dwe gade avan ke ou envesti nan yon stock. Nou montre w opsyon de baz yo, sa ke ou dwe konsidere. Sèt, gen yon seri de bagay ke m poko wè ansanm avè nou. N ap wè yo lendi, lè n pale de spread. Nou pral pale de delta. N ap pale de theta, de volume, de highest price, de sipò, de rezistans. N ap pale sa yo aprè. Jodi a, li se yon sesyon miz a nivo ke li ye. Nou montre w baz, opsyon de baz, nou montre w kòman pou achte opsyon, nou montre w kòman pou vann opsyon. Avan ke nou antre nan faz kesyon, kounye a nou pral repataje ekran avè w, nou pral pran egzanp de stock, menm stock la, n ap fè on call credit spread, aprè n ap fè on put credit spread. Ankò yon fwa, èske genyen entèvansyon? Èske genyen kesyon? Èske gen anyen ke nou vle ajoute? Èske gen anyen ke nou pa konprann? On kesyon, alò, m t ap renmen mande yon klarifikasyon. Ou pale de pou pwojeksyon lòske w ap fè, w achte stock la. Jis m ap ba w yon egzanp epi w a esplike m. Si m achte yon stock a 10 dola, epi m achte yon opsyon, m predi ke stock sa a, m panse nan 10 jou l ka monte a 25 dola. E si nan mwens de 10 jou m achte pou kontra a, pa bliye kontra a m achte l sou 10 jou, men depi sou 5 jou l gentan monte sou 25 dola, èske l p ap vann otomatikman? Paske m plase. Non, non, li pa vann toutan ke dat la pa rive. Men èske mwen m pa ka manyèlman m vann li? Ou ka vann li ou menm. Ou ka vann li ou menm, men sistèm nan ap tann. Paske mache a, li ka monte epi li ka desann ankò. Y ap tann dat ekspirasyon an. Ok? Alright. Madam Fanny? Wi, kesyon pa m. M ap tande w, wi. Ok, Fanny te gen moute menn pa aksidan. Te mwen repataje ekran ankò. E fwa sa, nou pral fè yon call credit spread. Nou pa fè l non, n ap montre w etap yo. Ok? Call credit spread. Nou klike sou li, li menm ki di ke stock sa li genyen pou li ogmante, men li p ap depase. Nou sou AMD toujou. Menm estrateji, menm bagay yo, ke nou te pale de la yo, e an nou, lè ke ou rive la, li moutre w sa ki rele width. Width la, se la ou menm ou pral konnen èske ou vle on width 2.5. Si ke ou mete on width 2.5, ou vle envesti oubyen riske 250 dola. Si ke ou mete on width 5, w ap bezwen 500 dola. Ou mete on width 10, w ap bezwen 1000 dola. N ap toujou, nou menm, n ap vle fè on width 5 dola. Donk, n ap bezwen 500 dola. Nou wè strike yo la, nou wè, menm jan talè a la, nou wè menm bagay yo ankò, menm enfòmasyon yo. Share price, stock sa ki ap desann kounya la, li a, bon, 400, 411, kòman ke ou wè ke l ap desann, se paske lin sa li menm, li wouj. Si ke l t ap monte, li t ap vè. Ou wè l wouj la, ou menm, k ap fè sa la. W ap, kisa ke ou bezwen? Ou bezwen pou gen yon, pou ou di ke w ap chwazi yon pri ki pi wo. Lè ke nou n ap fè l lendi, n ap fè analiz teknik avan ke nou fè sa. An nou di ke li a 411, n ap chwazi yon dat ekspirasyon nan 2 jou, vandredi, nou wè l tou ekri la. Ou di stock sa li gen pou l moute, men li p ap moute pi wo ke 415. Si ke n chwazi sa, ok? Epi ou di ke m ap achte l, si ke m achte l, sistèm nan, l ap tou ban mwen 195 dola. M ap bezwen 500 dola pou m fè nan 2 jou. Si stock sa li rete anba 415, m ap fè 193 dola. Nou pral klike sou li pou gade la. N ap klike sou li pou nou achte l, pou nou montre w li pi byen. Une fwa ke ou klike sou li, w ap wè, ou prale la, w ap wè nan agoch nèt nèt, kisa ke w ap wè, li montre w call credit spread, se sa ke ou vle fè kounya la. Li montre w kontra, ou ka achte otan de kontra ke ou vle, li di w kontra, li genyen 100 share each. Yo chak gen 100 share. Si ke ou mete 2 la, ou la vin parèt 200 share, e mwen pral montre w egzakteman sa ke mwen di w la, m pral mete 2 ladan. Nou wè ke pri a vin la, li chanje kounya la. Ok? L ap tou di w 100 share each. Men ou ka mete otan de kontra ke ou vle, ou ka mete nenpòt 20 kontra ke ou vle. Men konnen ke chak ke ou mete plis kontra, valè kòb w ap bezwen, w ap fè a, l ap plis, men w ap bezwen plis valè kòb tou. An nou retounen avèk 1. Ok? Pou m rantre la, li di m ke aktyèlman la gen yon limit price, nou genyen yon spread, yon bid avèk ask. Lendi, mwen genyen pou mwen di nou kisa ke yo ye, kòman pou nou ka idantifye li. Lè w rive la, ou wè kote ki ekri time in force. Li di kilè ke ou vle l. Èske ou vle pou li fèt jodi a, oubyen èske ou vle pou li rete jiskaske kontra sa li menm li fini ki pral nan 2 jou. W ap wè l ekri good till canceled. Ok? Ou di ke w ap achte kontra sa a 1 dola 83, ou mete yon limit price. Lè ke ou fè, lè ke w ap fè e achte kontra, y ap fòse w ou menm pou toujou achte nan limit price. Si ke ou pa vle, paske se pou vann, se vann w ap vann. Lè ke w ap vann ou menm, ou genyen priyorite. Sistèm nan peye w paske w vle vann. 1 dola 93. Ou ka fè l pou jodi a, ou di sistèm nan ke si ke jodi a la, kontra sa li monte a 1 dola 95, vann pou mwen. Men, si ke li la, ou di ke m ap achte kontra sa, w ap peye yon frè pou li, 1 dola 80, 0 dola 04, yo miltipliye 1 dola 95 la, miltipliye l pa 100, sistèm nan otomatikman, l ap ba ou 194 dola. 195 dola ke w ap fè nan kontra sa. Kòb sa, se li k ap ret nan pòch ou. Apre sa, l ap di w pou gade, pou e revize e òd la. Li di kòm kolateral, w ap bezwen sèlman 500 dola. Ok? Si ke nan dat ke ou te chwazi a, m pa sonje sa m te chwazi ladan yo, kès ladan yo, si ke stock la li rete pi ba pri ke ou te chwazi a, tout kòb sa ap pou ou. Li, ann di ke li te a 412, nou te chwazi 415. Donk, toutan ke li a 414 99, w ap kenbe tout 194 dola. Sepandan, si ke li rive 414, li rive 415, depase 415, valè kòb ke ou te, 500 dola sa ke ou te bay la, w ap pèdi l. Donk, w ap fè 500 dola, w ap pran 500 mwens 194, w ap pèdi, te mwen 0, 4, 9, 1 et 4, 5, non. 9 et 1, 10, 1, 2, 314 dola. Donk, ou riske 314 dola. Men, m pral moutre nou, e pa jodi a non, lè ke w ap fè sa, m ap fè nou antre yon fason pou genyen omwen, omwen 70% chans pou genyen kontra sa. Omwen 70% chans pou genyen kontra sa. Sa pral moutre nou kounya kòman pou nou chwazi delta avèk theta. Theta vrèman ou pa gen twòp pouvwa sou li, men delta pral detèmine èske ou genyen, èske ou pa genyen. M ap moutre nou pou nou pa kouri dèyè premium, men pito pou nou gade kòman delta ye avan ke nou antre. Mwen pa bay twòp detay jodi a la paske se yon sesyon de mise à niveau ke li ye. E mwen kwè ke mwen mete nou a nivo. E m te di o depa, nou p ap kapte tout sa m pral di yo. Men disi lendi, lè ke nou kòmanse fè pratik, nou pral gade byen. Avan ke nou moutre w estrateji pou yon put credit spread, mwen, m ap sispann pataje ekran ansanm avè m pou m asire m ke nou la. M pa p lonmen non moun jodi a la. Oke? Èske genyen klarifikasyon ke nou bezwen? Èske nou plizoumwen genyen yon ide de kisa ke nou pral fè lendi? Mèsi Marc Joseph 306 dola, ya. M pa twò fò nan matematik, donk kèkfwa lè m di chif yo, nou mèt tou korije m ladan yo. 306. Mèsi. Ok, Sony Josué, men w anlè? Oh non, e pa, ok, e Jones, go ahead Jones. Yeah, òdinèman, mwen menm pèsonèlman, pa rapò avèk ti sesyon ba nou la, m ka di m plizoumwen kòrèk paske m pa t gen yon ide menm de sa w pale yo. Ok. E sa vle di m panse ofiyamezi n ap plizoumwen more practice, more better. Thank you, thank you. Ok, Ruben Jean? Ok, kesyon coach, nan limit price lan, nou wè bid avèk ask. Li ta sipoze gon average, nou ta sipoze pran li? M ap pale mwens ke 1 dola, plis ke 1 dola, Non, non, spread la, spread la, wi, nou gen pou nou pale de li lendi. Non, jodi a, m p ap pale sa yo jodi a, n ap pale sa yo lendi. Ok. Ok, ya. Paske lè ke nou pral achte, m ap di men spread la, men delta a, nou p ap nèke rantre paske premium nan bèl. N ap rantre, m prefere fè mwens, omwen pou m ogmante pwobabilite m. Ok. Now, lòt kesyon, coach. Nou te pale de, talè w t ap pale de lè ou ba w premium nan, li ale dirèkteman sou kont ou, e 400 dola, egzanp nou te pran, se te ap, sa nou itilize kòm kolateral. So, nan ka ou nou ta rive ansanm avèk prediksyon nou fè an, si kòb la ap desann, ou di li p ap sòti nan 400 dola non, l ap sòti nan 100 dola te gentan ban nou kòm premium nan? Wi. E li p ap sòti vre ladann, e men omwen lè l ap pèdi w ap di ok, kounye a li 80 dola, 20 dola sa li pèdi, li pa sòti vrèman ladann. Paske 100 dola sa yo pa ka pran sou ou ankò. Yo pa ka pran sou ou ankò. Men m di sa pou n ka konprann li byen. Men ou pa, m pa konn ki jan, ou konnen moun sa yo gen afè pa yo jan kontwole l. Man gen yo fè l. Men omwen lè ke w kòmanse fè l, w ap gen yon ide. Petèt w ap an mezi, si ke ou bon nan matematik, w ap an mezi pou ka di m kisa ke li ye. M ap ban nou estrateji yo, men sistèm yo gen fason yo kontwole l yo menm. Ok. Now, dènye kesyon pou m ka kite yon lòt moun gen chans yo. So now, coach, tankou sou Robinhood, lè nou antre, lè an di achte, n achte yon share nan Robinhood, li di nou konsa nou 1% up. Li montre nou egzakteman konbyen kòb nou genyen. So, lè nou kòmanse itilize platfòm, lòt platfòm a Schwab sa, lè kontra ap mache pandan dirasyon kontra a, l ap montre nou menm jan tou? Ya, li menm jan tou, m ap montre nou kòman pou nou wè l. Ok, dakò, mèsi, coach. E m pral sou Schwab pou nou ka fè put credit spread la. Ok? E Isnick. Wi, coach, m t ap mande yon ti eksplikasyon sou OTM a ITM. Ou te pase sou li a pye jwen, èske ou ka ban nou jis yon briefing? Ok. OTM nan, se pri ki, nan yon call, se pri ki pi wo strike price la, e share price la. Share la a 200 dola, tout sa ki pi wo yo, se OTM. IT, li vle di out of the money. Li out of the money. Donk kontra sa, ou antre sou li a defisi. Out of the money an, ou antre a defisi. Premium nan pi ba, men ou antre a defisi. Paske fòk a kouvri espas sa yo. Tandiske, lè ke ou achte l nan ITM, in the money, ok, e kontra w la kòmanse avèk valè. E pa avèk pwofi non, li kòmanse avèk valè. Sa rele yon valè entrensèk. Ou kòmanse avèk li, e li bay mwens pwofi paske ou deja gen valè deja, e premye, ann di ke ou te peye 1000 dola pou li, donk ou gentan gen yon 1000 dola ki gentan genyen valè deja. Tandiske lè ke ou menm ou achte avèk nan OTM, 1000 dola sa, se fò al rekipere l. Ou gentan rekipere yon pati nan 1000 dola ke ou achte nan ITM. Se pri ki pi ba share price la. Ok? Aprann kou. Aprann koukou. Aprann kou. Ah, yeah, m pa ka di non an byen. Aprann Koukou. Yeah, Isnick, n ap pale plis de sa lòt semèn. Mèsi. Stéphanie Aprann Kway. E kesyon pa m nan, ou di konsa fòk moun nan gen omwen 500 dola pou l trade. Èske moun nan pa ka trade a pi piti kòb? Ou ka trade a pi piti kòb. Ok? Mwen si ou ka, paske ou ka fè spread a 1 dola. Ou ka fè spread, ou ka gen 8 1 dola. Donk 100 dola. Men mwen sijere, rekòmande pou nou gen 500 dola. Paske ou nan e biznis ke w vle fè, envesti 500 dola pou ka fè omwen 100 dola pandan semèn nan. Sa pa di pou otan, men lè m ap fè spread yo, lè m ap fè yo, w ap wè m ap mete spread 500 dola. Si ou menm, se lè w ap fè, paske m pa wè sa w ap fè a, se yon 250 ke w ka envesti, ou mete yon 50. Men mwen menm, m ap moutre nou 500. Lè w envesti plis, ou fè plis kòb. Yeah. Bon. Ok. Mèsi. Ok, Josué, si ke w bezwen pale, mete, ouvè, leve men w sou, ok, ou mèt pale. Mwen wè men w anlè, anlè. Yeah. Yeah, pale. Ah, m gentan, m wè. Ah, kòm m p ap la le lendi, men kòman m te ka fè sa pou, you know, le lendi m ap travay. W ap envesti 30, ok, ou pran lunch, pa vre? Envesti 30 minit chak lendi pou ka swiv sesyon yo. Ah ben, ok, Se yon biznis ke li ye pou ou, ok? Ah ben, ok. Paske kou yo p ap anrejistre lendi. Kreye, pran 30 minit pou ka vini, pou gade, e pou, menm si ke w pa ka pale, pou egzekite sa n ap di yo. Ok? Ah, oh ben, ok. Ok. M pral pataje ekran m nan avè nou fwa sa, m prale sou Schwab, se Schwab ki pral platfòm ofisyèl nou. Ok? Nou pral login. N ap mete enfòmasyon nou. Li on jan diferan, men li pa difisil. N ap chwazi menm stock la ankò, AMD. Op, m mete mal. AMD. Ok. Kòm se opsyon ke nou pral fè, nou ka fè l de fwa, swa ke nou klike sou buy oubyen sell, oubyen nou klike sou opsyon. Nenpòt sa ke nou vle fè a. Ok. Pa okipe w de pati anlè a, nou prale anba la. Pou le moman, kounye a ou pral di kisa, nou pral gade e tout enfòmasyon ke n ap bezwen yo. Men kote ke nou pral ansanm avè nou an, se kote ki rele Greek yo. Greek yo pral jwe yon wòl enpòtan kote ke nou pral chache delta. Kot delta sa ye la? Ok, nou wè ti bouton sa la, ti flèch sa, n ap klike sou li. Ok, nou al twò lwen, nou fè yon ti back, delta. Ok, n ap fè, kòm se yon put ke nou pral fè yon put credit spread, n ap wè delta la. Ah, nou fin gentan wè konbyen, nou gentan gade deja konbyen kòb ke li ye, kounye a la, nou pral gade delta. Yon moun ki, jeneralman, yon moun ap gen tandans pou al dèyè yon premium ki pi wo. Men kisa yon moun pral fè? Y ap klike sou sell, paske se sell ke n ap sell e vann ke nou pral vann. Ok? Nou sell, ok, nou sou opsyon, ok? Talè, option chain. Ok. Kounye sa sou, ok. Lè w fin klike sou li, kounye w ap gade agoch, oubyen adwat, l ap parèt la pou ou. Nou wè li la, pa vre, te m bay li pou nou. Men sou telefòn ou an, l ap parèt devan figi w, li pa pran pwoblèm. Ok? Sou desktop la, oh, m te sipoze fè sou desktop, sou, lè ou rive la, ou wè li la, ki, li ba ou plizyè opsyon. Li ba ou stock, si ke se achte ou vle achte l pou envesti oubyen pou day trade. Li ba ou opsyon. N ap bezwen opsyon an kounya la. N ap bezwen opsyon an, n ap klike sou opsyon. Nou klike sou li, l ap pran yon ti tan pou li moute, ok. La li mande w kounya pou mete yon estrateji. Ou ka di ke se call ke ou vle fè, ki pa yon pwoblèm. Ki jan m te ka avanse l pi byen la, pou m te ka wè l pi byen. Ok? An nou, men nou bezwen yon, nou bezwen de leg. Nou, la, nou di ke nou pral chache yon strike price. Wè, li ba ou tout vertical, ok, se li ke nou bezwen, nou ta fè yon vertical call. Non, nou pral fè yon vertical put, e put ke nou pral fè. Ok? Premye leg sa ke w ap genyen an la, ok? Wè la ke li ba ou de leg. Ou ka mete otan de leg ke ou vle. Men kisa ke ou vle fè, se ou menm pou di ke ou pral rantre. Ok, gon moun ki di m, gon moun ki di m rekòmanse pou li ankò la. Ok, pa gen pwoblèm. E te m rekòmanse pou moun nan. N ap rekòmanse nan Charles Schwab. Alright, te m soti la nèt nèt. Soti nèt nèt, nèt nèt, nèt nèt, e resoti la. Ok. Te m rekòmanse pou ou ankò. Nou tape stock ke nou bezwen an, oubyen share ke nou bezwen an, AMD. Men sa ke nou gen pou nou fè lendi, avan menm ke nou rantre pou nou konnen konbyen kòb pou nou fè opsyon, nou pral gade kòman li ye an tèm de pèfòmans. Nou pral fokis sou low a avèk high la. Ok, men kòm la se pou m ka moutre nou sa nou pral fè lendi, e pou sa ke n ap fokis sou li kounya la. Ou ka klike sou opsyon, oubyen ou ka klike sou buy, oubyen sell. Nenpòt sa ke w vle fè a, li pa yon pwoblèm. L ap lage w menm kote a. Lè ke ou rive la agoch, ok, kòm se sell ke nou vle sell e vann ke n ap vann, l ap mande w, li pral mande w pou chwazi yon estrateji. Men se opsyon ke nou pral fè. Ok. Order type. Single leg. A de leg. Ok. Leg sa li menm, se li menm ke ou pral chwazi la. La l mande w pou chwazi yon aksyon. Ok. N ap chwazi aksyon an, men avan fè sa, kounya la, nou pral ale pou nou chache yon dat ekspirasyon. Si ke nou wè n ap deja chwazi ki kote ke nou vle ale, la se strike yo kole la. N ap chwazi dat ekspirasyon an, nou kenbe le 8, 412, nou chwazi, se yon put ke n ap fè, yon put call spread, nou ann di ke nou chwazi 390. Oubyen, si ke nou ta vle chwazi pito youn ki pre, li a 413, ann chwazi 405, pa egzanp. Ok? Epi la, li mande w chwazi opsyon ke ou vle a. Kòm se vann nou pral vann, sonje mo sa yo wi, sell to open. Sou telefòn nan, l ap chwazi, l ap rele STO. Sonje l. Si n ap pran nòt la, pran nòt la. STO oubyen sell to open. Ou poko fini toujou, paske nou bezwen 2 leg. Ok? Nou se on put ke nou vle fè la, nou di ke nou pral fè on put. Kounya la, se on put nòmal ke l ap ye. Nou pral chwazi on dezyèm leg. Add a leg. Nan Robinhood, yo tou fè yo pou nou. La mande pou nou travay pi byen, e pou sa m pi renmen, omwen pou ka reflechi. Add a leg. Add a leg sa li menm, se on kredi leg 2 a, nou gentan gen leg 1 an deja, leg 2 a, li tou parèt sou STO, men nou pral chwazi kounya BTO. Sonje wi, STO, BTO. L ap tou rete sou dat ekspirasyon an, otomatikman. Epi nou te gentan chwazi 405, kounya nou, la a, tande byen wi Fanny, ou ka chwazi 2 dola 50. Ou ka chwazi 5 dola. Ou ka chwazi 7,50. Ou ka chwazi 10 dola. Nou chwazi 5 dola. Ok, 400. Kontra sa, pou nou antre ladan li, sistèm nan ap ban nou 168 dola. Donk, anpil moun ap kouri fè l. Bob Rousseau p ap kouri fè l konsa. E se sa ke mwen pral montre nou lòt semèn, e m ap plis fè l sou telefòn pou nou pa gen, pou nou pa pèdi ladan l. Ok? Avan ke mwen rantre la mwen menm, m ta pral gade, avan ke nou rantre la, m pral la kounya. M pral gade delta yo. Nou di ke ann chwazi 12, 12, nou mete Greek nou la. Nou te chwazi 405, pa vre? 405. 405. 405. Nou wè ke li genyen yon delta 237, non, 405. Delta 34. Genyen mak fè 100 mwens 34. 100 mwens 34. Mwen twouve mikwo pale, wi. 100 mwens 34. Hein? 66. 66 pousan chans pou stock sa li menm li fini an favè w, oubyen pou w ta kenbe tout premium nou. Men sa pou mwen, li twò ba. M prale, m ka kòmanse, mwen te di o depa talè a la wi, 70, se li menm ki limit mwen. Donk m wè m gon delta ki 30. Delta m bezwen an se ant 0.15 a 0.30. Delta m bezwen an, 0.15 a 0.30. M ka di oke, m ka pran sa. Men ou pral wè ke sa li menm li peye plis. Gen moun ki di ke y ap kouri pran l. Pou 2 jou, wi, men AMD tèlman, AMD di ke 66 pousan chans pou li fini an favè w, 34 pousan chans ke ou ka genyen. 34 pousan, li pa ala, li pa twò, li twò wo pou mwen. Donk, m di ke olye ke m chwazi 405, m pral chwazi pito 402. M ale la, m al nan premye leg ke m te genyen an, m fè l vin pi laj, pi long, mwen chanje l a 402. Ok, nan dezyèm leg la kounya, kot dezyèm leg la, mwen chanje li 402, 400, 402 mwens 5, l ap bay konbyen? 402 mwens 5. L ap bay 403. 403. Donk 403. Ok, 402 50. Pase pa 403. 97. 397. Konbyen? Oh, 400. 402 mwens 5. Oh, Li bay 397. 397? Ok. 397. Ok. 397. Yeah, nou wè kounya la, pri a chanje la, wi. Li te 157, li te 126, 157. Anpil moun t ap kouri pran 164 la, paske premium sa bèl. Menm la ankò, m t ap, kòm se pou 2 jou, m t ap pran chans mwen ak sa. Donk, kontra sa la, kounya la, si m rantre ladan l, m ap bezwen sèlman pou m rantre 500 dola, men sistèm nan ap mete sou kont mwen 157 dola. 157 dola. Sa se premium sa ke mwen menm mwen ka pran kòb sa, mwen reenvesti l nan yon lòt kontra. Men si ke se vann ke ou te vann, kòb sa se ou menm ki t ap peye l, epi ou t ap tann ke stock sa moute oubyen desann, depandaman de direksyon ke ou te chwazi a. Nou wè kijan ke m pa kouri, m pa kouri dèyè pi wo a, m kouri dèyè sa ki plis. Si nan CNN kounye a, l ap kòmanse travay jodi a. Kisa w di? Ap kisa? Ok. Donk, e si m te ka vle pou m pi asire m toujou, m te ka gade 400 an. 400 li menm, li a 28, 28. Donk, 68 pousan, 60, non, 72 pousan chans ke kontra sa li menm, li fini an favè m. E m te ka chwazi pou m pran sa pito. Paske la, sa m pral moutre nou an, se pa kouri dèyè premium. Men pito, se kou, se chwazi e etabli yon estrikti. E sa ki bon nan sa, tout stock ke nou pral trade yo, nou wè yo anba la, n ap itilize menm prensip la pou yo, menm etap yo, menm estrikti a, menm estrateji a, san pwoblèm. Mwen pa espere pou nou kapte tout kounye a la, men dans l'ensemble, se sa ke nou pral gade ansanm. Nou rive kounye a nan faz pou nou poze kesyon, pou nou fini avèk sesyon an. Si ke genyen kesyon, poze yo, men mwen pral sispann e recording nan. Ok, Franzo Saint-Louis? Yes. Do you hear me? Yeah, we hear you. Okay. I like it because Delta reyèlman trè enpòtan paske si w al chache asire w ke ou pa kouri dèyè premium nan, men so ou fè kalkil lan depi o kòmansman pou wè èske vrèman ke ou nan bon pozisyon ou non. Mwen renmen li, but nou ta renmen ke nou fè yon more entalay de sa. So, m ap reyèlman happy with that answer. Yeah, e pa jodi a. N ap fè sa, lè ke n ap fè pratik yo, lendi. Non, Ok. In the future. Ok, alright. E si ke pa gen lòt kesyon, m ap sispann recording nan. E. Mwen gen yon kesyon, wi. Coach. Mwen gen yon account w ap itilize a la, m ap bat pou m antre sou li, m pa ka rantre. Ok. E password la pou chanje, oubyen sonje email ke ou te rantre, username ke ou te kreye a? Yeah, m gen yo, wi, but m t ap try pou m antre, m pa ka rantre. Kisa, ki mesaj ou jwenn ou pa ka rantre? Ki mesaj ou jwenn? So m poko ale sou computer a kounye a, non. Ok, donk ou gen jiska lendi pou ou jwenn, pou konn ki pwoblèm ki koz ke ou poko ka rantre. Ok? Yeah. Ou pa fè li sou Robinhood? Non. Avan m te di sa, wi, non, n ap sèvi avèk sa pito paske gen moun ki gen difikilte pou yo jwenn margin sou Robinhood, pou gen level 3. E Schwab pi fa bay li menm jou a. E pou sa nou fè yon desizyon pou nou ka, e majorite a te ranpòte lendi pase. Ok? Oh, ok, sa vle di ke ou pa bezwen lajan pou fè li, y ap peye l pou ou? Wi, rantre, mete kòb sou li pou ka gen margin. Ok. Ok? E Andy Brione. Bonswa, coach. E kesyon m nan jis kout, wi. Nan Schwab la, la m ap gade, m pa wè ki bò ou chwazi WIF la. Menm jan avèk Robinhood la. Non, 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 li pa, egzakteman. Men w ap klike sou strike la, epi w ap wè pri yo anlè. W ap chwazi, w ap wè, te m remoutre w li ankò, te m repataje ekran pou m ka remoutre w li ankò, ok? Prete atansyon ak sa. Ok? E men pri la, te mwen make pou wè kote ke mwen ye. Nou wè kote m ye kounya la, 397. Ok? Ou wè li, Andy? Yeah, m wè li, coach. Ok? Lè ke te m ale pito nan 1 an pito, te m ale nan premye leg la. Premye leg la, ok? Ou wè 402. Ou bezwen, sa se li menm ke ou mete la. Lè ke ou bezwen, ou pral detèmine konbyen ke ou vle. Ou pral ale kounya nan 2 a kounya. Si ke nou te 402, si ou vle 2 dola 50, w ap chwazi 400 dola. Se la ke ou pral chwazi 8 la ou menm. Si ke ou vle 20 dola, ou mete 372. Lè w ap fè l, si ke ou menm jan avè m, ou pa fò nan matematik, ou chwazi 402, w ap plis li pa, si ke se 5 ke ou vle fè, w ap mwens li pa 5. Si ke ou vle fè 2,50, w ap mwens li pa 2,50. Gen kèk fwa tou, ou ka gen kote ou ka wè l 1 dola 50. Sa pral depann de dat espirasyon ke ou chwazi a. Li diferan de Robinhood la, paske ou konnen genyen nan Robinhood la, ou tou wè, e sa depann de stock ou chwazi a, ou tou wè ki WIF ki disponib ladan. Ok, mon fils, e n ap refòmate lespri n, bliye Robinhood. Nou te aksepte lendi ke tout moun ap pran Schwab paske li bay plis avantaj. Konprann? Refòmate lespri w, ou te konn sèvi avèk Windows, kounya ou sou Mac. Yeah, ouais. Ok? Alright. Epi anplis tou, mwen menm tou yo bloke kont mwen, gwo kont mwen yo bloke l tou sou Robinhood. Donk, m pa vle pou m al kontinye ap, pou m al mete lòt kòb, paske m pa ka envesti nouvo lajan nan stock market la ankò. Ok? Wi, ben se ekselan. Men pa enkyete w, Andy, ou konnen kiyès mwen ye, m ap detaye l byen pou nou lòt semèn, pou nou konprann pi byen. Ok? Ok, mèsi, coach. Pa gen pwoblèm. Pa enkyete w, pa enkyete w. Tout sa ke nou pa konprann, n ap konprann. E, Rubens, ekselan. Apre sa, Jones. E kesyon m nan se konpreyansyon m ap chèche wi, coach. E nan egzanp ou pran an, m wè w gen alafwa leg 1, leg 2. Ou mete youn STO, dezyèm nan BTO, èske se obligatwa oubyen ou ka fè l? Oh ya, wa, non. E pou, tande byen wi, pou vann opsyon, pou fè spread, pou fè spread w ap bezwen STO, BTO. Toujou sonje sa. STO, BTO. STO, BTO. Sonje sa. W ap bezwen lè de pou vann. Ok, mèsi. Ya. Ou mete de jouk. Ou wè lè apante kay lontan, gen plizyè jouk. E pa m kwè konsa yo rele yo wi. Jouk sa yo. Se yo mete jouk oubyen yo konn rele yo bòn. Gen bòn, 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 men non an, bòn. Ya, bòn, bòn. Ya, eskize, mèsi. Nèg Leyogàn sa yo konn tout bagay. Ok, lòt kesyon. Ruben, mwen anlè Ruben. M pa konnen depi avan. E te M te desann li, wi, coach. Desann li, ok. Jones? Ban mwen fikse. Jones? E te dènye fwa, te m desann li. M jwenn repons la avèk menm kesyon kamarad la, de STO, BTO an t ap pale. Ok. Yeah. All right, guys. Marlène, ou vle fini sesyon? Oh, talè, Duterville, Lucman. Ou sou mute, Lucman. Piske se sou, bon, m pa vle lonmen non, men fòk mwen lonmen non kanmenm, paske se, jan w sot di bandi a, nou te nan faz nou pa ladan l ankò, nou pa ka pede pale de li, men kesyon pa m nan gen rapò avè l, ou gen cash sou Robinhood, ou vle transfere l sou Schwab now. How to do that? Ok, trè trè byen. E se pa tout moun ki byen fè sa, e w ap rele m, w ap rele m sou videyo, ok? Epi n ap fè sa. Pou nou ka fè sa. Ok. Ok, alright. M kwè li pran nenpòt 3 a 6 jou wi pou yo transfere lajan pou paske m eseye fè l so. Yeah, si n ap fè l, fè l bonè paske li pran. Fè l bonè, trè byen. E si ke ou genyen opsyon ki ouvè, opsyon pa transfere. Si ke ou genyen stock ke ou envesti ladan yo, l ap transfere rapid. Men si ke ou gen opsyon, fòk opsyon an fèmen avan ke transfere. Yeah. Yeah, ok. E kiyès lòt moun ki men yo anlè an? Kesyon. Mèt ale oubyen dam nan? Mwen ale, mwen ale, Ruben? Ruben. Ok, non, coach, on kesyon m t ap poze, paske nan sesyon n te gen nan dimanch lan, ou te pale de yon lòt klèb, kote ke gen anpil moun nan gwoup sa ki te mande pou te al ladan li. Èske klèb sa li nou bezwen plis konesans avèk plis kapital pou n al ladan l, oubyen ki requirement ki pou ale nan lòt klèb ou genyen ki advance yo? Non, lòt klèb la, se enfòmasyon, li, bon, pa pran sa m ap di a mal pou moun ki pa konnen yo, en, li an anglè, e dezyèmman, se yon lòt kòb pou al peye ankò, ou pa ka pede peye m kòb konsa. M renmen kòb, m tande, m di m deja renmen kòb, men pou ki rezon pou al peye m yon lòt kòb ankò, pandan ke enfòmasyon sa yo, m ka ba ou yo ankò la. Byen ke lòt la pi detaye, se lòt moun lòt nivo, se etidyan lòt inivèsite m yo ki ladan li, men m pa vle pou n al peye m yon lòt kòb ankò. E p ap fè sans. Non, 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 m pa sèlman di sa pou pri an, non, but m te bezwen konnen ki requirement ki genyen, tankou lè n fin avèk sa, si n ta vle shift over, si n gen plis kapital, èske konesans ka kanpe nou? N ap pale sa apre. N ap pale sa apre. Ok, dakò, coach, mèsi. Alright. Se jis yon rapèl, m t ap di pou pa bliye chonje videyo sou Facebook ou te di, ou te pale de li an. Ou ka voye pou nou. Ki videyo? Oh, ok, ok. Alright. Te m pataje yon lòt bagay ansanm avè nou, te mwen fèmen sa, te mwen fèmen ni, talè m prale sou documents, let's see, yesterday, yesterday when? Coach, eskize m pa leve menm, men pandan w ap chache a. E nòmalman, e Schwab la, èske lè w ap mete fon sou li avèk e debit card, li rapid menm jan ak Robinhood, ou di mwens li pran menm 6 jou a? E lè w ap mete kòb sou li, mwen pa raple m, yon moun ki te fè, paske m fè l lontan, yon moun ki te fè l li ka sonje, m pa raple m. Mwen sot fè li, kòb la klè la menm. Lè w fè li sa avèk account number ou. Ok. Avèk account number? Yeah. Ok, mèsi. Ok. Coach, E dokiman sa a ke m ap itilize depi prè de 3 an, 4 an, e mwen fè ChatGPT refè l pou mwen, men li pa mete gwo diferans. Li mete just mete koulè, li pa mete diferans. Sa se yon moun te peye pou te design li pou mwen konsa. Gen moun ki fò deyò a, wi, a la men li fè l. Men ChatGPT e just mete plis koulè epi li plis santre yo. Ok? Dokiman sa a, yè m te fè yon videyo sou Facebook, e Isink te wè li, ki li menm se pou moun ki bezwen yon nivo option trading avèk envestisman, men ki pa gen tan pou yo pede li. Sa li se yon gid vizyèl. Ok? E nan premye paj la, bon, m pa konte paj sa, premye paj la, nou bay definisyon menm tèm nou sot pale de yo yo, nou pa nou ba yo la. Gen de pati, gon pati ki pou envestisman, PE ratio, 52 semèn, dividend, ok, tout sa yo. Epi yon lòt pou EPS yo li menm, se pou sa yo, ok. epi nou genyen dezyèm pati a li menm ki gen rapò avèk option trading. At the money, in the money, out of the money, delta, theta, yo di w kisa ke yo ye. Sa se yon tèm, se yon glosè tèm ke li ye. Epi nou tou di w, nou pa inikman di w kisa yo ye, men pou ki rezon ke yo enpòtan. Ok? Lè w konn tèm sa yo, ou konprann market la pi byen, ou pran pi bon desizyon, ou manaje risk. Si ke ou ka jere risk ou yo, youn nan bagay ki enpòtan, se ke w ap ka amelyore rezilta ou yo. Epi l gen yon nòt la. Nan dezyèm paj la, nou pale w kijan ke, kisa ke nou pral ba ou pou envesti. Nou ba diferans ki genyen an market cap. Genyen mega cap, large cap, mid cap, small cap. Ok? Nou vle pou rete nan tout sa ki pi wo ke nan mega cap. Men ou ka fè yon large cap, li pral depann de kisa ke ou vle. Nou, PE ratio, nou pa inikman di w kisa ke ou ye, pou kisa ke li ye. Donk, w ap envesti nan biznis, ou pa envesti nan, e paske zanmi w di, paske gon nèg sou Facebook, chak jou ki poste, stock sa pral kraze bounda moun, achte l kounye a la. Moun kouri achte, apre 2 jou, yo di misye, apa l tonbe, li di, nou antre twò ta. Donk, e pa konsa ke li ye. Ou menm w ap achte selon kalkil ke ou fè ou la, dividend yo. Konprann? Market cap. Donk, si yon moun gen yon bon printer, printe l, mete l lakay ou. Basic ke nou sot pale ou la. Menm enfòmasyon yo, call put, nou ba yon egzanp la, kilè pou achte yon call, nou wè l ap monte, e put desann, tèm ke w pral itilize yo, premium, pa gen anyen m sot di la ki pa t la deja, dat ekspirasyon, in the money, out of the money, exercise, nou poko ap pale de sa yo, exercise, assignment, men n ap montre w kòman pou evite yo. Kijan opsyon fè lajan? M di lè ke ou fè yon call, li monte ou fè kòb. M pa, tout sa m sot di w la, lè ke ou fè yon put, li desann, ou fè kòb. Nou esplike w, nou ba ou big picture a, pou ki rezon ke ou fè l. Epi nou ale la nan achte opsyon. Menm bagay yo ankò la sot pale a. Pa gen anyen m sot di la ki pa la. Sof ke la yo menm, y ap devan w pou toutan. Men kote kounye a ou menm, li enpòtan pou ou a. Selling option. Se la ke nou pral dodo miya nou. Se la ke nou pral teke mab. Ou wè la, selling e put, yo peye w premium nan. Selling e call, yo peye w premium nan. Men la m ye mwen menm pou w peye m premium. Menm si m konn konbyen kòb m pral fè chak semèn. M konn konbyen kòb m ap fè pa mwa. Nan vann opsyon nan de fevriye a avril, m fè 24 trade, m pèdi 8, m pèdi 8, m genyen 16. 66%. M ap kontinye amelyore pou m ka kounye a m ta genyen omwen 80%. M fè an pwofi 8000 dola, defisi, bon, pa defisi vre, 4000 dola. Men m te fè yon videyo, mwen di ke m pèdi, men pou ki rezon m pèdi? Mwen aprann de erè mwen. M pa fè erè sa yo pandan semèn sa yo la. M ap tann 29 me pou m wè konbyen kòb mwen jenere pwofi oubyen tou konbyen m pèdi. Men m fè mwens trade mwa sa ke mwa avan yo. Paske semèn sa yo m te vrèman okipe. Ok, m montre kòman pou nou kalkile PNL nou. Tout sa yo gen yon egzanp la. Dènye paj la menm, se li ki pi bon an. Sa se yon rezime de tout paj yo nèt nèt ki la. Ok? E mwen, se peye m te peye pou yon moun te design li pou mwen, m pa ka fè moun kado l. M vle konn konprann sa tou. Men nou pa oblije genyen l. Se sèlman 5 dola, eskize, 4,99. Yon moun ki bezwen l, tèks mwen, m ap ba ou nimewo Zelle mwen, epi m voye l ba yo. Se pa yon bagay ke pou al pran tan pou li l, se kenbe pou kenbe l, lè ke ou bliye yon bagay, gade l. Mwen menm, menm si ke m depi an 2007 nan stock market la, lè mache a te kraze a sou epòk Obama, I mean, avan Obama, m tou, gen bagay m tou bliye, tou al di sa, sitou pou Delta, m tou al gade ankò la. Ok? Donk, si ke sa enterese nou, nou ka achte l, nou pa oblije. Paske m ap moutre nou yo, men li ta toujou bon. Epi, m ka vann ou li, pou al vann lòt moun li tou, m pa gen pwoblèm. M ka vann ou li, ou vann lòt moun li. Men mwen menm, mwen pran tan m, mwen mete yo an pèspektiv, mwen di yon moun travay li pou mwen, moun sa bon nan design, epi mwen di AI mete l, fè l pi byen pou mwen, li ban m ti koulè. Lè l te fè l te byen, tankou sa, l te yon paj blan, nwa e blan. Jan l ye a la. M nèk bay AI li, li mete koulè yo pou mwen. Fè l parèt bèl. Ok. Isnick, m reponn kesyon lan, Isnick. Kòrèk, wi. All right. All right. Èske genyen lòt entèvansyon ki ap fèt? Ok, so si pa gen moun, n ap klotire. Oh, n ap poze coach yon kesyon. M ap mande èske recording nan nou gen aksè avè l? Oubyen si nou ka, m pa konnen. Oh wi, se sa m t ap mande. Wi, n ap gen, mwen ka voye tout ban nou, men sa m vle fè pito, m pral koupe l pa plizyè mòso la pou yon ti tan, omwen antre petèt 5 a 10 mòso, pou mwen pa mòso pou nou. Paske si m al eseye voye l ban nou an plen, fò m al mete l sou YouTube. Bon, m ka fè l konsa, li t ap pi fasil pou mwen, pi rapid. Mete l sou YouTube, epi YouTube, apre sa m voye lyen an ban nou, men moun p ap wè l non. Se lè nou k ap wè l, l ap yon lyen prive. Ok. N ap wè l. Sa pi bon. Oswa m ka pran yon ti tan, m koupe l pa plizyè ti mòso. Nan YouTube la pi bon. Mèsi anpil, mèsi anpil, coach. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. M voye mesaj, m gentan voye mesaj pou ou, coach, pou ka text mwen close ya dokiman. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Thank you. Ok, all right. Ok, Marlène? Ok, nou vle di mèsi a tout moun ki t ap swiv. E kòm nou te tande vwa lan sou gwoup la, si toutfwa nou gen kesyon, limyè, bagay ke nou bezwen èd avè yo, nou kapab inbox mwen, epi lè m rele nou tou, silvouplè. 239 322 22 91, fòk nou pran telefòn mwen. Nou wè nou gen Samson 166U, nou pa gen non an pou si toutfwa nou ta bezwen rele ou. Non an se, chak fwa non an se Franzo Saint-Louis. Non, Franzo Saint-Louis, se pa. Se pa li menm? M kwè e li, wi. Franzo Saint-Louis, sa e li menm. Sa e non sa, m gen, m ap voye nimewo. Ou pa bezwen, oh, e pa vre, m bay manti e byen. Non, paske ou mete pou de moun. M mete pou de moun, pa gen pwoblèm. Ok. E Franzo Saint-Louis poko fè pati. Epi apre sa nou gen Aprann Koukou. M pa konn kiyès, ou ka voye non an ban mwen tou. Sa e Fanny m kwè. Non, Fanny la wi. Fanny m te chanje non Fanny, m te wè Fanny quelque part. Pa gen pwoblèm. Ok, yeah, Fanny iPhone la. M ap voye non yo pou ou. M gen tout moun ki la yo, m gen nimewo yo. Se toujou mwen menm Aprann Kou a ye. Ok. Ok. Ok, ah, ok, sa n ap di nou pou nou fini ke gen anpil tèminoloji ke Doktè Bob ap itilize la nou pa vrèman konnen yo, se petèt nou gen dwa di sa sa gen pou l wè, nou pa enterese konnen yo tou, men n ap ka di nou ke si nou ta bezwen gen lisans yo, lisans FINRA yo, ki se series yo, ki kapab pa sèlman ede nou pou nou kapab fè trading, men si nou ta vle ouvè pwòp firm pa nou, an nou di ke menm jan Doktè Bob ap fè l lan, e nou ta bezwen lisansye pou nou genyen pwòp biznis pa nou nan finans lan, konpayi nou peye lekòl pou sa, kote w ap sèlman bezwen 124 dola. Si w se yon moun ki gen yon clean background, ou pa gen pwoblèm avèk gouvènman, ou pa gen felony, ou pa gen okenn pwoblèm, e n ap kapab ede w avèk sa, avèk sèlman 124 dola. Si w se yon moun ki renmen etidye, paske se lisans FINRA yo ye, lisans federal yo ye. Avèk 124 dola sèlman w ap gen bezwen pou w kapab bezwen genyen lisans sa yo, si toutfwa w ta bezwen elaji konesans finansyè ou nan domèn sa a, pa sèlman sou trading nan, men pou w kapab fè li an jeneral. So, se sa nou t ap pataje avè nou, jan nou te di nou an, n ap rele nou nan semèn nan k ap vini an, si toutfwa gen moun ki bezwen plis limyè. E lòt bagay n ap di nou tou, pou moun ki genyen Robinhood yo, ou gen opsyon, ou gen dwa transfer your money instantly. Instantly, yo gon pousantaj y ap chaje ou. Si w vle fè l nan 2 jou, w ap jwenn li nan 2 jou. Men si w gen Roth IRA, Roth IRA an, l ap pran plis jou pou retire lajan sou li, pou withdraw li, epi pou transfere l sou kont lan. Dènye bagay la, n ap ankouraje nou. Doktè Bob mansyone l anpil. Fè teknoloji zanmi nou. Gen ti bagay n ap mande Doktè Bob la, nou ka jwenn solisyon yo pou kont nou. Fè teknoloji zanmi nou. Sa nou pa konnen, nou bezwen plis eklèsisman sou li, nou ka poze l kesyon. Men gen ti bagay n ap poze kesyon la a, nou kapab fè yo pou kont nou. An gwo, se sa nou t ap di nou. Mèsi. All right. Thank you guys. N ap e se menm lyen sa n ap itilize pou lendi. Men m ap revoye l ban nou ankò dimanch. Dimanch n ap resevwa l ankò. Men se menm lyen an, donk save li yon kote pou pwochèn fwa. Si ke m ta, bon, sistèm nan ap voye l, pa mwen k ap voye l non. Sistèm nan e teknoloji, li ka bliye voye l. Donk, si ke nou pa resevwa l dimanch, konnen se menm lyen sa ke li ye, e se lyen sa se pou nou ke li ye, pa bay moun li, e pou nou ke li ye. Ok? All right. Èske genyen kesyon avan ke nou fèmen? Coach. Menm lè a, toujou menm lè a? Toujou menm lè a, wi, toujou menm lè a. Ok. Lendi fòk, non, kòmsi se praktik moun ap achte? Yeah, se pratik, se achte n ap achte. Achte n ap achte, ok. Non, eskize, se vann ke n ap vann. Nou pa achte. Vann n ap vann, ok, yeah, yeah, kòmsi n ap start, n ap start. Ok, n ap start kòmanse mete kòb, fè kòb. All right. Bon, ban mwen yon inèdtan avan m voye Zoom nan pou nou. M ap voye lyen Zoom nan pou nou. N ap resevwa l sou tèks nou, ok? Enben, nou apresye, nou apresye tan. M vrèman satisfè de tan. Epi, mwen di madam nan mèsi tou pou, m konplimante l paske menm lè w rele, ou pa jwenn li, li make sure ke l rele w back. Anytime m tcheke sou li, li reponn mwen. Mèsi pou èd ou, madam Marlène, m apresye sa. Dakò, se yon plezi, mèsi. All right. Thank you, guys. All right. Mèsi, mèsi, coach. N ap tann videyo a. Ok, all right. Thank you.